te mete fas a fas ekip foutbòl feminin Wanament lan e ekip moun andikape Kap Ayisyen yo. Inisyativ sa a, li vize ankouraje enklizyon, patisipasyon sosyal e valorizasyon talan moun andikape yo genyen. E sa te nan lespri Konvansyon Nasyonzini an ki raple tout moun ke egalite chans ak patisipasyon konplè se dwa fondamantal. Fonare pwofite okazyon sa a pou li voye yon gwo mesaj bay chak aktè chanjman, bay desidè yo, pou ke li raple nou, nou pap kapab pale de respè dè dwa imen, de la sante, de la sekirite, de devlopman dirab san lentegrasyon dè pèsonn andikape. Aktivite sa a li arive posib gras ak sipò patnè nou Humanité Inclusion, OFC, HHA, AFCAM, Administrasyon Pak de Jeux Manquette la ki partaj lide d'une société inclusive et solidaire. Pou fini, nou remèsye tout enstitisyon ki reponn prezan nan aktivite sa. Nou remèsye gran piblik la, laprès pale, televize, ekri, ki toujou akonpaye Fonare nan tout aktivite ke nou ap fè. Nou ap di viv la Fonare, viv lespò, viv lentegrasyon. Sa bagay la li menm ye? Nou pwofite moman sa pou n kapab salye chak moun k ap tande epi k ap gade videyo sa a. Mwen rele Ylenck Seldon, m se directeur des opérations au niveau de Fonare. Fonare se Fondation Haïtienne de Réhabilitation. Donk kisa l ye? Jodi a se 3 desanm 2025. E 3 desanm li se jounen ki make oubyen se jounen yo idantifye kòm jounen mondyal moun ki ap viv avèk andikap yo. Donk se yon abitid kote ke chak 3 desanm, pratikman Fonare toujou sezi opòtinite sa pou l kapab fè des activités de sensibilisation et des activités d'inclusion pou kapab mete an valè moun ki ap viv an sitiyasyon de andikap yo. E pratikman Fonare li se yon enstitisyon ki egziste depi 2011 e ki ap travay nan plizyè sektè, men avèk moun andikape yo, li se yon sektè fondamantal ke nou travay avèk yo depi 2011. Donk, aktivite sa a, jan n sot di l la a, li se yon aktivite ki pran oubyen ki mete, ki fèt pou kapab mete an valè moun ki ap viv an sitiyasyon de andikap yo. E pratikman depi debi semèn nan, nou genyen des activités de sensibilisation ki te ap fèt an prelid, kote ke nou sansibilize pasyan yo, akonpayan yo, oubyen èdan ki genyen ansanm avèk pasyan yo. Piske nan sosyete pa nou an, e moun andikape yo, yo se yon kategori sosyal an kèlke sòt ki viktim de yon sòt de deni de rekonesans kote ke yo plase yo a la marge, yo redui yo, yo pa konsidere yo kòm de pèsòn a part entière. Men, dan la Fonare, nou gen yon diskou oubyen nou gen yon objektif pou nou montre ke se archi fo, oubyen sa a li se yon movèz pèsepsyon, oubyen li se yon fos pèsepsyon ki an kèlke sòt domine kategori sosyal sa. E nou òganize match sa a, se pou nou montre ke sur le plan physique, sitou, ke yo toujou gen tandans a redui moun sa yo a, men nou yo eseye montre la an fas tout moun fizikman kisa yo gen kòm potansyalite. Donk si sur le plan physique yo gen tout sa kòm potansyalite, donk y al lekòl, yo enstwi, yo fè inivèsite egalman. Donk yo montre ke sur le plan intellectuel egalman, yo gen de grann potansyalite e yo kapab sèvi peyi yo valableman. Donk se poukwa n ap di viv lenklizyon e nou vle aske moun sa yo a, yo kapab entegre mache travay la, yo kapab entegre diferant aktivite, diferant sektè sosyal pou ke yo kapab reyisi vi yo egalman plènman menm jan tankou tout moun. Alò Fonare li menm, kote l sitiye l? Fonare sitiye li sou wout nasyonal nimewo 6 la, Riyèl Maryana, fas a fas pratikman avèk Lèt Agogo. Nan Fonare, nou genyen plizyè sèvis ke nou ofri. Nou gen yon sèvis fizyoterapi, yon sèvis ègoterapi, yon sèvis òtofoni, egalman nou gen yon sèvis de psikoloji e egalman nou fè apareyaj teknik pou de moun ki an sitiyasyon dandikap, swa ki bezwen yon òtèz, yon pòtèz, e yon kolye sèvikal, eksetera. Donk se sèvis sa a nou ofri. Akote de sèvis sa a, nou gen de lòt sektè ke nou envèsti ladan li tou. Nou travay nan sa ki lye avèk aksesibilite inivèsèl, nou travay nan sa ki lye avèk e des démarches d'inclusion kote ke moun ki an sitiyasyon dandikap yo, nou bay yo des accompagnements financiers, nou monte pou yo des projets personnels, kote ke nou bay yo des activités génératrices de revenus, entre parenthèses AGR, e konstaman toujou gen nan yo ki ap temwanye kote ke avèk sipò nou oubyen avèk sipò aktivite e Fonare ba yo nan sans sa, yo reprann sa n ta kapab rele otonomi finansyè yo. Men avèk ki santiman donk ou vini ansanm avèk tout ekip lan la, donk m byen kwè ke se 1 a 1, match la li menm li fini. Donk di nou non avèk ki santiman donk ou konsevwa sa? Alò, bò kote pa nou nan Fonare, nou vini avèk yon santiman pou n kapab montre la kominote ayisyèn ke les personnes handicapées yo se de moun k ap viv avèk de grandes potentialités. Il suffit pou ke yo bay yo des accompagnements, des encadrements pou ke yo mete an plèn potansyalite sa yo genyen, swa kòm kapasite fizik oubyen kòm kapasite entèlèktyèl. E donk, lè moun ap fè jan de travay sosyal sa yo, donk toujou gen anpil moun ki toujou renmen antre an kontak ansanm avèk jan de dirijan sa yo. Alò, si w ta va gen yon nimewo telefòn ou ta vle pataje ansanm avèk yo, kisa l ta ye? Alò, pou nimewo telefòn e biwo a, m panse ke nou, si n bezwen, nou kapab rele, donk m pa memorize li, nou kapab rele sou 55 48 34 65. Egalman, nou kapab rele tou sou, nou kapab rele tou sou 32 28 17 76. Alò, èske travay sila li menm n ap fè l nan tout peyi a oubyen se sèlman Wanament n ap fè l? E travay nou yo etann pratikman dans le Grand Nord. Men sepandan, se diferan sèvis ke Fonare oubyen Fondation Haïtienne de Réhabilitation li ofri yo, tout kominote ayisyèn nan de partout dans les différents départements du pays, yo vin pran sèvis nan Fonare. Nou te jwenn vizit BSAP ansanm avèk PNH, e byenke donk de ekip sa yo toujou nan tole. Alò, kòman w konsevwa vizit PNH akonpanye ansanm avèk tout BSAP ki vin pote sekirite nan pwogram sila? Dakò. Donk, nou konprann ke se de enstitisyon ki la pou kapab retabli lòd nan kominote a. Donk, li revyen nou de dwa e egalman, nou konnen egalman se yon devwa pou ke yo sekirize oubyen yo garanti sekirite e kominote a nan diferant aktivite ke yo ap antreprann. E sou sa, nou pwofite pou nou kapab remèsye yo paske yo te make ak de prezans yo nan aktivite a. E nou panse ke se de enstitisyon ki la pou menm misyon. Nou jis espere petèt kapab genyen des encadrements aux côtés de l'État central ki ap pèmèt aske kote ki genyen mankman oubyen kote ki genyen vid yo, yo kapab korije. Men m panse ke li gen nesesite pou ke sekirite a li menm li mentni, sitou pa rapò a sitiyasyon oubyen kriz jeneralize sur le plan sécuritaire sitou ke nou konnen peyi a li menm li ap fè fas. Donk nou panse oubyen nou konprann ke de fòs sa yo a, yo dwe gen an kèlke sòt yon armoni antre yo, puiske yo tout la pou yon menm koz, se la sécurité populaire. Alò, yon dènye mesaj pou tout oditè, oditris ki pral gade w nan videyo sila. Yon dènye mesaj, nou ap mande chak moun ki ap tande m oubyen ki ap gade mwen pou ke yo konprann ke gen sèten sètèn stereotip oubyen sètèn pèsepsyon ke yo genyen de moun ki andikape yo, e nou di se pa sa ke pratikman anpil moun panse. E moun sa yo a, yo se de moun a pa antye, donk ki genyen de grann potansyalite, ki genyen de grann kapasite. Nou ap mande diferant òganizasyon, leta santral e aktè patikilye yo, e ki nan domèn imanitè yo pou ke yo kapab bay kolaborasyon yo avèk diferant enstitisyon, diferant aktè ki ap travay avèk moun sa yo a, pou ke moun sa yo a, yo kapab egalman oubyen reyèlman enkli nan kominote nou an, pou yo kapab jwi plènman dwa yo. Ok, mèsi. Dakò.